enfòmasyon yo, dè enfòmasyon verifye ki bousòl nou, pandan ke n ap kontinye fouye gade sa bagay la ye, men nou rive, men nou kòmanse verifye kèlke eleman nan enfòmasyon yo. E lòske yon peyi tankou Ayiti, pòv jan l pòv la, avèk bidjè ke n konnen an, avèk 4,5 milyon Ayisyen ki nan grangou, avèk 5 milyon Ayisyen ki ap manyen pa jou mwen de 2 dola ameriken, avèk grangou ki gen anndan peyi sa, grangou reyèl ke moun tankou m, tankou w ki mache anpil, ki mache anpil nan Pòtoprens e nan vil pwovens yo, nou kotwaye grangou sa, nou kotwaye fristrasyon sa yo, nou wè mizè pèp la, nou fwote ak mizè pèp la, nou santi. Nou pran sant mizè a. E lòske yon palè nasyonal ki pa gen prezidan, prezidan Moïse asasine depi jiyè 2021, menm palè sa ki pa gen prezidan, il se trouve ke l gen des consultants et des conseillers ki reminere a hauteur de 300 à 500 mil goud. Se skandale à double titre. E se ekstrèmman skandale. 1, pa gen prezidan. Nou ta renmen konn kiyès moun sa yo ap konseye. 2, n ap pale de yon peyi majorite a dans la crasse. Majorite a nan grangou. E nou verifye gen de nèg ki a 500 mil goud pa mwa. E nan menm nèg sa yo ki a 500 mil goud la, lòske non w nan lis la, la liste est confirmée, ok? Nan Boukante Lapawòl n ap di w ke lis la konfime. De nèg non nan lis sa a 500 mil goud. E se ou menm ki ap pran mikwo, ki ekri yon tèks pou defann sa, m panse se endesan. Gon lòt gwo towo nan lis la, Ismaël m pral bay non l, Pierre Raymond Dumas, ansyen editoryalis au Nouvelliste. Alò, li pa vini sou. Non, li pa vini sou Josué, non? Non, li te la deja. Li te la deja. Li di ke li te la sou Jovenel Moïse, men pa la renouvle. Men nou tout konnen. Non, pa la renouvle. L aksepte l renouvle. Pa la renouvle otomatikman. Wi. L aksepte l renouvle, men li an sekrè. Tande. On kontra prezidan. Tande. N ap pral pale de peyi a, wi. Men sa nan peyi a tou. Wi. Sa li fè aktyalite. E kenn nèg pa pran chans demanti sa. Wè sa? Kenn moun pa vin demanti l. Sa a n ap pale la. Kòn tanperaman nou isi a deja. E laverite k bousòl nou. Kenn moun pa vin demanti sa a. Pa menm pran chans demanti l. Paske li vrè. E mwen di, sa m ta pral mande w Jino. On prezidan li eli pou 5 an. Wi. Ok. Li pa oblije gon konseye pou 5 an tou. Paske li ka ensatisfè de konsèy ou ba li an. Jisteman. Li ka gon kontra 1 an. Kòm se konsa l ye, nan 2 jou n ap rantre nan ane, nan nouvèl ane fiskal la. Men, PRD se sa? PRD. PRD, se yon nèg nou t konn tande souvan. E lè w di ou te la deja, li renouvle otomatik la, sou ki prezidan? Paske yo te nome w. Gon prezidan ki te nome w. Ok, gon prezidan ki te nome w. Donk, lè l renouvle otomatik lan, m pa konn poukisa. Ou mèt avanse. Wi. Mentenan, Ismaël Valistin, e pa di n ap di ke moun sa yo, ok. Laprezidans, nou dakò, li pèmanant. Palè nasyonal pèmanan, ok? Donk, ke gen prezidan, ke pa gen prezidan, l ap la. Li gen des employés de fonction ki la, ki nome, ki la an pèmanans. Tou kòm palman an, jodi a lè w pran chanm dè depite a ki pa gen depite ladan l, malgre l pa gen depite ladan l, gen des employés permanents ki touche. Wi, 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 wi. Regilyèman, paske y ap travay anba nan palman. Men se de moun ki bidjetize. A vle di se de moun, nou, se de fonksyonè yo ye. De fonksyonè. Ok? Nome. De fonksyonè. Nome. Chèk woz yo nan men yo. Konsiltan tou, se chèk woz. Chèk woz. Chèk woz. Men pou yon dire detèmine. Detèmine. Ok? 1 an, jeneralman 1 an renouvlab. Donk, Palè Nasyonal. Men, poukisa yo nome pèsonèl soutyen palè a? Paske yo konnen palè pa dwe pa gen prezidan. Jisteman. Ou pa konn si konprann non? Men konseye yo pa nome yo paske yo konnen prezidan se li k pral vin ak konseye l. Jisteman. Nan tèl domèn l ap bezwen l. Chan de konpetans sa, li bezwen l la a. Konpetans sa m bezwen l la a. Ou pap janm wè pa Mezon Blanch ap toujou gen anplwaye. Ok. E sa k fè mizisyen, ou wè nèg k ap jwe fanfa yo rele yo mizisyen palè. Tout prezidan k vini yo jwe pou li. Prezidan ap moute, prezidan ap desann, y ap vin jwenn moun sa yo. Ap gen de moun, ap gen chany ki nan palè a. Sa m rele chany lan, moun pou netwaye soulye chèf yo. Ap gen tout kalte, ap gen polisye, ap gen moun pou lave rad polisye yo, ap gen moun pou bay pèsonèl la manje. W ap toujou jwenn, ap gen moun pou lave machin. W ap jwenn garaj, w ap jwenn yon ekip moun nan palè men ki nome. Yo la depi lè wa te kaporal. Depi lè wa te kaporal moun sa yo la. Men prezidan an, w ap wè, chak 5 an ou ka pase yon sekretè jeneral, ou pase yon chèf kabinè, ou pase de konseye. Ou pase de konseye. Men, moun sa yo, yo gen yon misyon espesyal yo vin akonpli. Prezidan pa la, pa gen konseye. Mwen tande Mèt José Pierre Louis. Se yon nèg mwen. Ismaël, gon moun ki pote yon ti koreksyon. Men de moun ki konn Leta byen, e ki di m, Juno, kontra yo pa renouvle otomatikman. Yon kontra fini 30 septanm. Non, m di sa la wi. Wi, mèsi. Mèsi anpil. Mwen di sa la, kontra pa. Mèsi anpil de oditè ki pot, de gran oditè ki pot koreksyon. Premye, wè la? Men sa l regle la. Konsiltan konseye yo se chak 30 septanm kontra fini. Premye oktòb o 30 septanm. Se sa ane fiskal la ye, se yon kontra ke w genyen. Li fini la. Li fini la. Kounye a, Leta gen dwa pa peye w. W ap tande m? Leta gen dwa poko peye w kòm kontraktyèl. Li ba w tout kòb ou nan mwa oktòb, men pa paske w toujou gen kontra. Yo pa t ko peye w, yo ba w avan 30 septanm nan rive yo ka ba w kòb la. Nan mitan mwa oktòb la tou, yo ka rele yo ba w kòb la. Men pa gen kenn lwa ki di pou yo renouvle l otomatik, non. Paske lè yo ba w yon kontra, yo ba w yon kontra pou fè tèl travay, si w pa ka fè travay la. Donk, sa rele kontra. Kontra. Yo bezwen w pou sa. Yo ba w yon kontra pou fè sa, pou egzekite sa. Si w pa egzekite li, donk, y ap koupe kontra a. Fon ti tan mwen trè rapidman, m pral ba w wi. M ta pral di, Mèt José Pierre Louis se yon nèg, yon djentèlmenn, jènjan nòmal. Lè w kwaze avè li, Donk, yo menm gon ti non yo bay nan larepiblik. M pa blije di l la. Ou konprann? Men tout larepiblik konnen ti non yo ba l li a. Lè mèt la di se 7 konseye l gen sèlman, sa se ankò grav. Ou son, ou se, m pa konnen non si sekretè jeneral la dwe gen konseye. Sekretè jeneral la pa gen dwa gen, m pa konnen, m pa konnen. M pa avanse la. Non, m pral verifye avèk yon sekretè jeneral palè rapid. M gon bann m konnen deja monchè. Malerezman pwofesè Barbier mouri. M te ka fon ti pale avè l. Malerezman pou nou. On nèg nou te renmen anpil. E l konn sa tou. Donk, kòm sekretè jeneral, ou jwe wòl dezyèm pèsonaj palè. Fò n dakò sa an tan nòmal, depi gon prezidan ou jwe wòl la. Men, lis konseye sa yo kòmsi. Avanse. Wi. Donk kesyon ke Pierre Raymond Dumas fè konprann ke kontra pa l la renouvle otomatik la, sa tonbe. Oke la Repiblik. Sa tonbe. Pa gen kenn kontra ki renouvle otomatik. Oke? Donk, Josué Pierre Louis, ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal, ki ap fè konprann ke pa gen moun nan tout kòb sa yo vre, si li konvenki ke ansanm de jounalis ki di ke ansanm de moun sa yo ki nan palè a la, lis ke nou wè a, salè yo avwazine antre 300 e 500 mil goud. Josué Pierre Louis gen pou obligasyon pibliye talè sa yo pou demanti jounalis yo. Paske nan pou peyi a, pou oditwa Boukante Lapawòl la, nou konfye pou ou aswè a ke men kòb ke moun yo ap touche. Ansanm de moun ki konseye, ki konsiltan nan Palè Nasyonal. Boukante Lapawòl. Yon Palè Nasyonal ki pa gen prezidan. Radio Mega. M tande yon lòt sitwayen k ap pale nan radyo menm, genlè l k ap eseye defann kesyon 500 000 goud salè pou yon konsiltan nan Palè Nasyonal. Kite m di. Li gen dwa sa wi. Li gen dwa sa. Ou konnen nan Boukante nou respekte opinyon moun. Li gen dwa. Non, l ap eseye minimize. Men sof ke. L ap eseye minimize 500 000 goud la. Pafwa lè w ap. Men m gen dwa kont tou. Li gen dwa bay opinyon an. Menm jan ou pa dakò ou menm. Pa dakò ak opinyon. W ap di l la. Wi, m ap di l la. Men pafwa gen de bagay ou vin defann ou tou ale avè l. Ou tou antere avèk sa ou vin defann nan. Gen de bagay ou vin defann. Ou wè, gen de sitiyasyon twoub ou ladan. Olye ou pa ka di anyen, ou fè silans. Si w pa ka di verite a jan l ye a, koule, yo pa tande w. Mèt Sonè fè yon ti koule, fè yon ti silans. Ok. Ou fè tout tan la ap batay, voye anpil atik, atik sou atik sou rezo sosyo, 2019, 2020 pou montre ke manda prezidan Moïse pral fini, dwe fini an fevriye 2021. Ou fè 2 zan w ap konbat anpil atik dè fransè wonflan pou montre ke manda prezidan Moïse fini. Jodi a nou nan yon lis kòm gran konseye, prezidan entwouvab, prezidan imajinè ki la, m pa konnen, petèt ka gen yon kago prezidan, e ke se sèl José Pierre Louis ki konnen l. Donk, ou gen salè sa 500 000 goud, pa parèt nan laprès la, pa moute pou ap defann endefandab. Pa parèt pou ap defann endefandab. Ou fè 2 zan ou t ap batay, ou di manda prezidan Moïse fini an 2021. Prezidan Moïse mouri an jiyè 2021. Ebyen jodi a ou nan palè w ap souse. E se dwa w pou w souse yon ti zo. Se dwa w pou w gen ti zèb nan bouch ou. Se dwa w pou w ap manje zèb sa a kè kontan jodi a. Men se dwa nou kòm jounalis pou n di ke Comment est-ce possible ke palè sa ki pa gen prezidan gen tout konsiltan ak tout konseye sa yo? E n ap redi sa ankò, palè a kòm enstitisyon, laprezidans kòm enstitisyon, c'est de bonne guerre, c'est normal ke l gen des employés, yon pèsonèl de soutien ki regilye, ki nome par Leta. Men afè bagay ki lis ki pran lari la avèk tout dividal moun sa yo, konprann, avèk des salaires tèt chaje. Alò, e pa di n di moun yo pa dwe travay tou, non? Nou pa di kenn moun pa dwe, non, Ismaël, nou pa di, nou pa di kenn moun pa dwe travay. Nou pa di kenn moun pa dwe travay. Men kontèks la pa favorab pou lis sa ta pran lari. E genlè Josué Pierre Louis gen yon bagay ki grav li fè nan palè nasyonal, l ap peye. Paske la, ou wè lis sa k soti a, gen yon mesaj yo voye. Gen yon mesaj li voye. Non sèlman ou gen yon bidjè plis de 2 milya de goud, e pa sa? M kwè bidjè palè a, li plis de 2 milya de goud. Yon palè k pa gen prezidan. On palè prezidan p ap deplase, on palè prezidan p ap resevwa moun. On palè kòmsi tout bagay pa egziste nan palè a. Sèlman wi, nou aksepte. E m raple m tout goumen k te genyen. Gon moun ki te di, yo pa konn se on palè k pa gen prezidan poukisa on sekretè jeneral. Non! Le Sénat de la République gon sekretè jeneral ki la pèmanan. La Chambre des députés gon sekretè jeneral ki la. Tout sa n ap di la yo, ban m di w bagay, konstitisyon pa konnen yo non. Pafwa nou kesyone konstitisyon an Juno Jean Baptiste. Men se yon dokiman byen monte si nou vle aplike l wi. Yo kite sekretè jeneral la, se pou yo ka resevwa lejislati k ap rantre yo wi. Yo kite sekretè jeneral la, prezidan prale 7 fevriye. 7 fevriye, prezidan ap fè pasasyon pouvwa a yon lòt prezidan. Lè m di 7 fevriye, piske se dat echeyans sa n genyen, selon konstitisyon an, y ap fè pasasyon pouvwa. Men fòk gen yon sekretè jeneral, fòk gen yon pèsonèl de soutyen ki resevwa nouvo prezidan an, menm si li pral chanje moun sa yo. A vle di, prezidan bay palè a 7 fevriye, paske prezidan ap kite palè a, l ap kòmanse debagaje, se 5, 6 fevriye. Paske le 7, gon nouvo prezidan ki pral rantre. Ale, yo pa ka retire nouvo sekretè jeneral la. Fò gon moun ki resevwa, ki fè vizit dè lye, ki bay rantre nan palè, on bann bagay. Se pou sa sekretè jeneral la li menm li la. Swivi administratif yo, se sekretè jeneral la ki dwe fè l. Men, Kòrèk. Tout detay sa yo, on lis 40 konseye. Se pa di m pa di Josué Pierre Louis pa ta dwe genyen. Tout moun gen dwa travay. Ou gen dwa, wè, Mèt Sonè, Mèt Sonè, Sen Lwi m konnen se zanmi Mèt Josué Pierre Louis. Men mèt, bay Mèt Sonè Ismaël, je le redis encore, ici, nan Boukante Lapawòl, li endesan. Li, paske m vle moun yo konprann ke, men sa m vle peyi a konprann. Lòske on nèg kanpe, sou kouvè ke w se syantifik, ke w se avoka, ke w se homme de loi, ou fè 2 zan. Ou fè 2 zan ap konbat yon prezidan par des articles tout azimut. Partout sou rezo sosyo se atik ou. Kounye a w konsiltan nan palè sa. Sa peyi a, sa pou peyi a dwe konprann nan la konprann li. Sa pou peyi a dwe konprann nan la konprann li. Se paske Mèt Sonè te bezwen zo. E ke Jovenel Moïse pa t bay zo a. Kou l al jwenn zo a, li rantre nan palè, se nòmal pou l defann zo a. Pou l defann zèb ke l gen nan bouch li a kounye a. Men tou sa m vle peyi a konprann se ke lòske w wè nèg isit, sou kouvè ke yo se gran syantifik, gran entèlektyèl, anfas on pouvwa. E pa anfas pouvwa. E pa anfas pouvwa ke yo ye. Nenpòt moun. Se manje nèg la pa jwenn. E se la m toujou poze kesyon sa, kesyon sa, kesyon sa ki esansyèl pou n konprann peyi a. Politik la se sèl asansè sosyal ki genyen. Lè w nèg prezidan, nèg la pa gen ènmi vre. Nèg la gen de gwoup de moun anndan peyi a. Kòm la politik se sèl asansè sosyal ki genyen, nèg la anvi manje, nèg la anvi zo. E Sonè Jean François se egzanp lan. Alò, se, alò, y a Sonè Jean François, Sonè Jean François se ansyen direktè ICREF, e y a Sonè Saint Louis. Pwofesè dwa administratif. Wi, Sonè Sen Lwi. Ok? Mèsi. Sonè Sen Lwi. Mèsi, mon frè. N ap pale de mèt Sonè Sen Lwi. Sa vle di e pa anyen pèsonèl. Yo Garel, Mèt Jozye, ou konnen Larepiblik gen ti respè pou ou. Ap toujou gen moun ki pa renmen w, sa nòmal. Ap toujou gen moun ki gen ti pwoblèm avèk Mèt Jozye Pyè Lwi, men pa al defann sa. Pa al defann sa menm Mèt Jozye Pyè Lwi. Pa al rantre la menm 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 menm. Pa al defann sa menm Mèt Jozye Pyè Lwi. Gen de anpil moun ki gen anpil respè pou la Mèt Pwofesè Jozye, men pa al defann sa. Ou gon grenn chans, ou gon grenn avantaj. M pa konnen konbyen tan pouvwa sa ap fè la ankò. Jodi a se 28 septanm. Dan 2 jou. Ane fiskal la ap fini. Pa renouvle kontra yo. Ismaël, mwen Se sèl sa m te ka di w. Sèl sa m ka fè w kòm kado mwen menm. Ismaël, gwo oditè avize, ki se zanmi w zanmi m, ki mande nou pou n mande moun yo kisa yo fè pou travay la. Yo fè. Non Ismaël, fò travay. Gen de nan yo. Fò travay. Gen de nan yo. Yo manke goumen lakay José Pierre Louis wi. Ki de sa? De nan yo monchè. Yo di m gon lòt ki Florida tou k ap touche chak mwa. Kiyès li ye? M ta yo di gen. Non pa gen ri la. Wè la, n ap pale bay peyi. Bay peyi wi. Pa gen ri non. Gen de nan yo k manke goumen lakay José Pierre Louis. Gen youn ki te la avan. Madanm Assad la yo di l pa an Ayiti. Li pa Ayiti? Non. Sandra isi. Yo di l pa an Ayiti. Se youn nan moun k ap jere, k ap jere gazèt. Wi. Bon, m pa konnen, li ka fè ti ale vini. Ou konnen, men. Men, Ismaël, sa yo fè a enpòtan, wi. Pa kouri sou kesyon. Sa yo fè pou kòb la. Ismaël, se lajan taks peyi a. Je te rappelle une chose. L'ancien premier ministre de François Hollande, Manuel Valls, leve l al gade final Barcelone Juventus lan an 2015. Avèk lajan kontribyab yo, lajan pèp fransè a. Bagay la fè yon tole nan laprès la, bagay la fè yon toubiyon medyatik. Lè l retounen Pari, sa w konnen l fè Ismaël? Li voye yon kominike pou l di ke lajan l te depanse, ki se lajan kontribyab fransè yo, l ap remèt li a trezò piblik. Paske se kòb peyi a. Chak grenn goud ki depanse, fòk Ayisyen, fòk Ayisyen kòmanse enpremye sa. Chak grenn goud ki depanse nan Leta a, se kòb pa w. 500 000 goud mèt Sonè a, se kòb pa w, kòb pa m, kòb pa oditè yo. Genlè kòb mèt Sonè a fè mal anpil, mwen rete sou li anpil. Mwen rete sou li. Genlè fè mal anpil. Fòk nou kòmanse enpremye sa nan kilti nou, nan pratik nou an Ayiti. Kòb ke moun yo ap depanse yo, lajan yo, ke yo ap gaspiye, ke yo ap vòlè, ke yo ap detounen, se lajan pa nou. Lajan taks nou. Lajan piblik. Fòk nou kòmanse devlope yon lòt tip de rapò avèk lajan piblik. Lòske l mal depanse, pou n mande kont, pou n mande transparans. E se nan pèspektiv de transparans sa a ke n ap mande moun yo sa yo fè pou kòb la. Mèt Sone, sa w fè ak kòb la? E tout lòt moun ki sou lis la, sa n fè pou kòb la? Sa n fè pou lajan piblik ke n touche pandan 1 an la a? Ki se anpil kòb, sa n fè pou li? Mèt Sone, si w gen yon ti rapò de travay ke w fè pandan 1 an, de travay ke w te founi pandan 1 an a peyi a, a Palè Nasyonal oubyen a prezidan envizib, prezidan imajinè la, rann rapò sa, rann rapò sa piblik. Ariel Henry, ou fenk kare nan pwoblèm la anndan peyi a. E m pare pòt de sòti a pou ou la a. Jodi a se ou menm sèl k ap jere yon peyi. Ou menm sèl k ap jere yon peyi. Se ou k prezidan, ou k premye minis. Se vre, ou gen dwa poko konprann nesesite a. Ou gen dwa poko wè nesesite a pou demisyone. Men si m te nan plas ou, m gon chwa m t ap fè. Gen soulèvman anndan peyi a. La repiblik kanpe, yo di yo pa vle Ariel Henry nan kòm moun k ap dirije peyi a. M pral vin sou sa. Men nan sa peyi a ye la Ariel Henry, ou gon moun, a di medya yo ki bay nouvèl la, ou gon pòt tou louvri nan men w pou omwen ou lave vizaj ou la a, si w vle yon ti chans devan popilasyon an. Sa k pase nan Palè Nasyonal la li ekstrèmeman grav! Men mwen di Mèt Josué Pierre Louis li gon grenn chans devan l la, ane fiskal la fini! Li ka pa rekondwi kontra yo. Kòm ane fiskal la fini, se yon peyi ki pa gen prezidan. E mwen vin konprann sa k fè nèg isi, sou Jovenel Moïse k ap pale nan radyo tout lasent jounen. Patrick Crispin ladan tou wi. Nou te la depi sou Jomo li menm. Depi sou Jomo li te la. E menm ki te konn ap pran tout defans la pou Jovenel mouri. Yon moun mouri konsa. Yon nèg mouri konsa lakay li. Kote moun nan? Kote santiman moun nan menm? Kòmsi yon nèg wap pran tout defans sa yo pou yo rayiw. André Michel manke goumen ak Patrick Patrick Crispin. Jodi a yon prezidan mouri jan l mouri a. Minimòm desans. Konprann. Lajan fè chen danse. M konnen lajan fè chen danse. M konnen lajan fè nenpòt, ou ka fè nenpòt bagay ak kòb. Men sa, sa k pase nan palè nasyonal la, li trè grav. Li genlè se yon konseye l te ye. Li trè grav. Ou pa ka ap konseye yon moun pou yon bagay ki pa egziste. E m gen enpresyon se eksprè yo fè menm yo mele bagay la. Se eksprè yo fè yo mele, yo mete Bicha, ou konnen Bicha te nan yon, eksprè yo fè yo kondwi Bicha, eksprè yo fè yo kondwi PRD, Ricky Juste, Nawoun Marcellus, Patrick Crispin, eksprè yo fè yo petèt yo rekondwi yo pou ba bagay la yon sans wi. Wi, pou ba l yon sans. Pou bay sans la. Sa w di a trè pètinan. Men se yon, tande, Mèt José Pierre li se yon teknisyen, yon nèg ki fè leta, depi ti katkat. Depi ti 4 4 Josué Pierre Louis nan leta. Dènye pòs li pase se se Direktè jeneral OMRH. Kòdonatè. Kòdonatè jeneral. Ok. OMRH. OMRH. Ok. Se dènye pòs la li pase a. Sa son son son. Li te nan komisyon Jomo te kreye tou. Bay. Ki te dire 5 jou, 5, 8 jou. E li menm ki kraze ankò wi. Ak teknisite li, e kapasite pou l kraze, paske li te mal monte. Ou konprann? Men li gen pòt de sòti. Men pa al defann li, pwofesè José Pierre Louis. Pwofesè José Pierre Louis pa al defann sa. Pa pale! Silans! Pa menm mande moun defann sa pou ou. E moun k ap defann lan pa menm pran chans ap defann li. Se vre se pa, nou ka vin di m se pa premye vè k kraze nan gouvènman, men lè w gen yon peyi Pandan n ap chèche kòb Petwo Karibe, n ap chèche kòb koperativ, n ap chèche kòb kovid. Pou gon peyi, yon prezidan gen 15 mwa k mouri. On sèl bagay nou fè pou l jwenn jistis, se kontra nou bay nan Palè Nasyonal. M konprann gwo save. Pakèt gwo save. Pa Pa janm mande jistis pou yon prezidan de la Repiblik. Men pi gwo bagay nou fè pou nou okipe Palè Nasyonal malgre lanmò prezidan, nou bliye, nou fè abandon de dosye a. Nan, chak 7 fevriye se madanm li ak pitit sèlman ki twite pou li kounya. Anpil moun ki te bò kote l gentan bliye l. Anpil moun te bò kote l gentan bliye l. Men pou lanmò l, se sa a. Sa a li di anpil. José Pierre Louis, ou gen tan pou resezi w la. E sa w ye pou peyi a. Ou gen tan pou resezi w. Men pa al defann sa. Pa al defann li menm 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 menm. Pa pale non. Gen de frap ou pran nan lavi koule w koule. Ou pa plenyen, ou ankese, epi ou pran desizyon ou dwe pran an. Pa al defann sa. Yon peyi pòv tankou Ayiti, moun yo te kab touche 600 mil goud menm. Wi. Moun yo te kab touche 1 milyon goud menm. Lè w gen konpetans ou w ap negosye djòb sa yo. Moun yo te kab touche 2 milyon goud. 2 milyon goud menm. Men pou fè ki travay kounye a? On peyi, on palè san prezidan. On peyi lekòl ranvwaye paske paran pa kapab. Lè w pran sòm nan, pil konseye sa yo, 40 konseye a 300, 500 mil goud, lè w miltipliye l pa, m pa konnen kilè kontra siyen, men bon, José Pierre Louis rantre nan palè se nan mwa desanm. Èske se nan mwa desanm li vin avè yo? Sa di, se yon kontra 9 mwa. Ane fiskal la se 10 mwa. 10 mwa, sa se 10 mwa. Se 30 septanm o premye oktòb, l ap fini. Se 10 mwa. Lè w miltipliye tout pa sòm nan, w ap wè kantite lajan l bay. Moun yo te kab touche 1 milyon goud, wi. Yon nonm k ap konseye yon prezidan, li dwe ap byen touche pou l gen tan pou l byen konseye prezidan an, pou prezidan byen travay pou peyi a. Men lè w ap touche kòb sa pou fè kisa? E se menm jan m toujou ap di l la, on nonm pa kab manje 12 milyon dola on peyi nan blakawout. Si yon moun pa denonse l ou mechan. Lè w pa denonse l ou mechan. Si w renmen Ayiti, fò w di non sitwayen, ou pa kab manje lajan on peyi konsa. Ò yo ba w li pou bay kouran. Sa k pi zen ankò, te gen dwa di se pou difikilte k genyen wi. 12 milyon e pa mwa wi Ismaël. 12 milyon pa mwa. Men menm moun sa ap vann jeneratris, li gen medya k ap woule spòt la pou li. Kon denonse w se machann mikwo. Mesye fò n fè yon bagay pou peyi a. Ayiti pa merite sa. Ayiti pa merite sa. Nou pa wè moun ki leve kanpe o Kap Ayisyen jodi a? Ebyen, pral di m se Moïse Jean Charles? Non! Sa k nan lari a pa gen kenn lidè. Wè yon bann lidè kenn kenn. Y ap veye pou y al jwi batay pèp la. Moïse Jean Charles, li petèt brave danje li menm. Li ka wè li plis sanble avè moun yo. Li soti nan lari a. Men sa k anndan peyi a pa gen kenn lidè ladan. Nou wè sa k pase Gonayiv? Nou wè sa k pase Gonayiv? Sa k pase Okap Ayisyen? Sa k kontinye Jakmèl? Tigwav? Pòtoprens? Sa moun yo ap reklame si n konnen? Nou grangou! Nou grangou! Nou bezwen manje! Nou pa ka voye timoun nou lekòl! Nou bezwen kouran! Gen anpil peyi nan mond lan ki gen pwoblèm manje. Men tou pre nou la, nou sèl k ap di nou grangou. Pèp Sendomeng la leve l fè manifestasyon pou kòripsyon lakay li. Men li pa fè l pou manje. Men nou chak jou depi wa kaporal n ap fè manifestasyon pou grangou. Mizè fè n jete yon premye minis deja. M ap pale de Jacques Edouard Alexis ki te di l pa ka fè san soti nan wòch. Men 16 senatè a fè l pa senatè ankò, pa premye minis ankò. Sitiyasyon ki la a, Ariel Henry dwe pran l trè o serye. E m pa konn sa yo di Ariel Henry. Gen de moun k ap di w pouse Ariel Henry. Ban m dekri sitiyasyon ki la pou ou. W ap ede l, Gino? Ou mèt kontinye. Sitiyasyon ki la, men sa l ye. Ou la Ariel Henry pa gen moun konn poukisa w la, kòman w fè la. Gen de moun ki di tweet, Core Group m pap janm rantre nan sa, paske m se yon Ayisyen, m renmen peyi m. Se yon Ayisyen natif natal. Ou la, la force des choses fè w la. Jovenel Moïse mouri, paske se konsa palè nasyon, se konsa pouvwa wè Claude, te gon kapon ki rele Claude ki gon pouvwa nan men l, li remèt li. E konsa, e konsa yo wè wi Claude Joseph. Yo wè w tankou yon kapon. Konsa pouvwa wè w, yo wè w tankou yon kapon. Ou remèt pouvwa a. Se sa k fè w la a. Kapon nan sans kòmsi Claude pa t dwe kouri. Wi, li te dwe kenbe l. Men pa paske l pa kapab. Li te dwe kenbe l. Men si Claude te fè yon ti rezistans, jodi a gwoup moun sa pa t ap la. M pa konn sa k ta pral pase sou Claude Joseph. Men ou la kòm premye minis peyi a. Ariel Henry, m gen tout pwoblèm ak Michel Martelly. Men Michel Martelly renmen tande verite. Jean Bertrand Aristide renmen tande verite. M toujou renmen di l, gon nèg ki te di Jean Bertrand Aristide, apre manifestasyon 17 desanm o Kap Ayisyen, nèg la di, Aristide rele nèg la, li di konbyen moun ou wè nan manifestasyon? Li di, oh, 500 moun, nou sot lave Vètyè la. Li di, oh! Sa n t ap gade nan televizyon, 500 moun? Apre yo fè yon lòt manifestasyon, yo di moun nan nou pral moutre w konte. Nou pral moutre w konte. Ariel Henry sa k la a, fò w pale. Fò w pale, gen yon desizyon fò w pran. M pa konn sa l ye. Lè Jovenel Moïse te la, poukisa mwen rale Ariel Henry pa la sou kenn baz Juno Jean Baptiste? Jovenel Moïse te ale nan eleksyon, se vre pa t genyen anpil moun ki te vote li, se 590 mil moun ki te di wi nou vle Jovenel Moïse. Sa vle di, majorite popilasyon an, oubyen majorite popilè a Junior Jean Baptiste te tranche pa rapò a lòt kandida yo, yo te chwazi Jovenel Moïse. Ke w vle l, ke w pa vle l, Jovenel Moïse te genyen yon ti kras lejitimite. Se sa. Wi. Paske Moïse pa t ka pran palè a, ki te fè 200 konbyen mil vwa, Dezyèm nan e Jude Celestin ki te fè 200 konbyen, 300 konbyen mil, yo pa t ka rive nan palè a, se Jovenel Moïse yo te vote. Nan peryòd difisil sou Jovenel Moïse, nan peryòd difisil yo, pandan lè 3 mwa lòk de Jovenel Moïse, peyi a t ap fonksyone Ariel Henry. E pandan lè 3 mwa de Jovenel Moïse, André Michel konn deplase l al fon mouvman Gonayiv. Li konn deplase l al fon mouvman Akayè. Li konn deplase l al fon mouvman Okap Ayisyen. Men jodi a Ariel Henry se pa de lidè de lopozisyon k ap deplase non. M te kanpe anfas li, m te di sa a la nan Boukante Lapawòl. Konpòtman Youri Latortue nan Gonayiv, m pa t renmen l. Men jodi a, moun yo pa bezwen Youri pou soti nan lari a Gonayiv. Moun yo pa bezwen Youri pou soti nan lari a Gonayiv. Moun yo pa bezwen kenn lidè pou soti Okap Ayisyen. Yo pa bezwen kenn lidè la pou soti Okap Ayisyen. Se de lidè ki konn al bay konferans sou Jovenel Moïse pou moun pran lari wi. Men jodi a pa gen sa. Se popilasyon ki di l santi l bouke. Se popilasyon ki di l pa kapab ankò. Kòm mwen pa gen pouvwa e m pa genyen entansyon sa, pouvwa, men sa m ap gade Okap Ayisyen an, sa m ap gade Gonayiv mwen menm, mwen tranble jodi a. Pòtoprens jodi a te mete pye l atè tou. Men Gonayiv, Kap Ayisyen, sa m wè la jodi a, mwen tranble. Nan peyi lòk, pou moun k ap di peyi a te fè 3 mwa lòk sou Jovenel Moïse, men ban m reponn sa aswè a la nan Boukante Lapawòl. Pandan lè 3 mwa lòk, Jovenel te sikile wi. Li pa t ka fonksyone alèz nan Pòtoprens. Men li t ale nan pwovens yo. Ou wè yon gon moman Jovenel Moïse rete se nan pwovens yo, pandan Pòtoprens ap kraze. 5 fevriye 2021. Paske tout moun kwè Jovenel Moïse pwale, men 5 fevriye li te Fò Libète. Li t ap anonse kouran Fò Libète. E te gen anpil moun devan li. E se yonn nan gouf de soulajman pou Jovenel Moïse jou sa a, lè l t anonse yo touye prezidan, yo egzile prezidan, yo asasine prezidan, men sa a koke nan gòj yo. Paske l te wè anpil moun devan l. Li te wè anpil moun devan li. Jodi a w se premye minis de la repiblik. Ou pa ka deplase. Ou pa deplase alèz. Pandan lè 3 mwa lòk, te gen ti aktivite wi. DGI t ap fonksyone, ladwann t ap degaje l wi. Jis yo t al tire yon bagay nan lakou DGI a pou yo t anpeche DGI fonksyone. Jodi a moun, vil de pwovens yo fèmen. Men si vil de pwovens yo fèmen, kisa w vle di m la? Kote soti a? E popilasyon kòmanse gen lèspri. M deplore sa k pase Okap jodi a. Men se pèp. Ou pa ka anfas pèp. Pa janm anfas pèp. Se popilasyon k ap manifeste. Pa janm anfas pèp nan lavi. Gen makèt ki piye o Kap Ayisyen. Gen moun ki mouri, mwen aprann gen moun ki mouri. E tout sa gon sèl moun ki responsab. Mwen deplore sa k pase a, mwen menm m pran angajman, m pran responsablite m pou m deplore l. Sa k pase a. Pase yon dezyèm vil tankou Kap Ayisyen, se inik ti makèt yon nonm swa ale w ka achte ak yon kat ladan. Pa gen kenn kote ankò. Men, m konn toujou di vwa pèp se. Vwa Bondye. Vwa Bondye. Jodi a wè, Ariel Henry, premye minis, pèp la pa lòk peyi ankò. Yo pa lòk li ankò non. Yo estime y ap soufri fè yo manje. E leve w leve wè manifestasyon spontane. Yo kite w sikile men yo nan lari a, okipe l nan lari a. Lè lemond antye ap gade chak jou ou leve. Ou gen yon gwoup moun, popilasyon nan lari, sa vle di gon pwoblèm, gon bagay ki p ap mache. Depi w la a, gon bagay ki p ap mache. Depi w la a, depi w nan sa, gon bagay ki p ap mache. Konsekans la, se ou k ap gen pou peye l Ariel Henry, paske se ou k ap dirije peyi a. Responsablite peyi a nan men w. Pa okipe kenn moun k ap di w pouse. Pa okipe kenn moun k ap di w pouse. Fò n jwenn yon si, fò n jwenn yon isi ak sa k la a. Sitiyasyon an grav. E deja moun yo aksantye yo anpil sou lendi 3 oktòb la. E se la yo vle rive avè w la menm. E la yo vle rive avè w la. Ou kite sitiyasyon pouri nan men w. Epi ankò Ariel Henry, ban m di w yon bagay. Sou Jovenel Moïse gen direktè k ap tonbe, gen minis k ap tonbe. M pa konnen non, m pa rayi kenn moun. Se yon dwa jenn gason genyen pou travay, granmoun tankou jenn gason, ou gen pou travay. Men gon seri de moun fò w kòmanse kesyone sa y ap fè nan do w. Ou pa ka nan gouvènman, eskize m ekspresyon an, sa m pral di la se pa diskriminasyon tou, pou gon bann bèbè. Se pou la premyè fwa ou gon gouvènman kòmsi ki kanpe. L ap pran tout frap yo. Letan pou riposte. Ou ka di w ap kite moun yo fin gaspiye, non. Pèp pa janm pèdi batay Ariel Henry. Pa di w ap kite yo gaspiye enèji yo, apre ou pral gen kontwòl sitiyasyon an, non! Ismaël, sa pou nou raple a Ariel Henry, e a doktè Ariel Henry kòm premye minis peyi a, se ke chak jou k pase nan peyi a, e chak dega ki fèt, chak antrepriz prive, enstitisyon piblik ou enstitisyon entènasyonal ki piye, ki sakaje, se à la responsabilité de Ariel Henry. Je reprends. Chak antrepriz ki piye, ki sakaje anndan peyi a, jodi a se à la responsabilité du Premier ministre Doktè Ariel Henry. Jodi a, Gonayiv, Kap Ayisyen, leve kanpe. Se 2 vil, senbolikman, ki charye anpil istwa nan batay kont pouvwa ki pa ka bay rezilta. M pa bezwen fè yon lon, fè yon gwo bout tonton devlopman pou n konnen ki wòl Gonayiv te jwe nan chit diktati divalyeris lan. M pa bezwen fè nou rapèl sa ankò, ki wòl Gonayiv avèk Kap Ayisyen te jwe an 2004, 2005, 2003, antre 2002 e 2004, pou jete rejim Lavalas la, Jean Bertrand Aristide. Jodi a, Gonayiv, Kap Ayisyen leve kanpe. E y ap mande yon sèl bagay. Y ap mande pou Doktè Ariel Henry bay tè pye l. Aprè 14 mwa, kote w te gen yon doub misyon ki se ramne sekirite anndan peyi a e angaje peyi a sur la voie des élections. Jodi a, ou fayi totalman, pou m pa di pitezman. 14 mwa aprè, anyen pa fèt sou 2 chan, sou 2 volè sa yo. Sitiyasyon an, byen avan ke w aksede a pòs sa, Ariel Henry, li te mal, li te grav. Tout moun konn sa. Li te deja trè grav sou prezidan Moïse. Men jodi a li vin pi grav. E li vin pi grav, sa k pi enkyetan nan sa ke peyi a ap viv la, se ensousyans, endiferans de non sèlman doktè Ariel Henry, men de ansanm de moun ki nan ekip gouvènmantal la. Jodi a, yon moun tankou Nesmy Manigat pa egzanp, ki tweet anpil, ki tweet anpil pou blofe moun, pou montre ke l ap travay. Ki tweet anpil. E ane lekòl la la, sou ris la pou mal kòmanse. Gen anpil risk. Ann di ke ouverture de classe la pou lundi pwochen li ensètèn. M ta byen renmen mande moun yo, Doktè Ariel Henry e tout lekip ki o pouvwa. Avèk ki figi yo pral gade peyi Dayiti ki pral nan menm enposibilite ke n abitye avèk yo a, kote ansanm de paran anndan peyi a, e nou tout konnen jan paran ayisyen akwoche a sa, akwoche aske timoun yo, pitit yo al lekòl, menm lè paran ayisyen an pa konn li. Manman m pa konn li, men l fè 5 pitit. Men l te konn moutre m leson. Jan paran ayisyen yo akwoche a sa. Depi w mamote yo, ou pa konn leson. Li ou pa konn leson an. Donk, jodi a, fòk Ariel Henry, doktè Ariel Henry, il se trouve ke gen anpil moun k ap di konsa ke, oh, èske jodi a la, nou te fè menm batay la kont Jovenel Moïse, jodi a n ap fè menm batay la kont Ariel Henry, e aprè se pral yon lòt moun, tande. Tande. Sa se yon diskou fasil pou toujou, pou ansanm de moun ki sou pouvwa fui responsabilite yo. Sa pap pase. Il se trouve que se Doktè Ariel Henry ki la. Pardon. Se Doktè Ariel Henry ki la. Se li menm ki sèl chèf anndan peyi a. K ap jwe yon double wòl de prezidan e de premye minis. Tout sa k ap pase yo se li pou peyi a poze kesyon. Afè di ke èske demisyon l pral chanje yon bagay la, se yon diskou fasil. Se yon diskou pou fè l fui responsabilite l. Pou l di tèt li konsa ke le mal, kriz n ap viv la, se yon kriz ki gen des origines profondes, certes, des origines anciennes, certes, men si l vin anplifye sou ou e ke l'ensemble du pays, l'ensemble des forces vives de la République pa konstate kenn minimòm de volonte bò kote pa w pou omwen ou akonpli de misyon sa yo ki kapab plizoumwen bay peyi a yon minimòm de stabilite, se nòmal pou moun poze w kesyon. Èske la Repiblik pral leve lendi pwochen avèk lè menm entèwogasyon? Avèk lè menm entèwogasyon, lè menm kesyon, san ke kenn moun pa wè repons yo a lorizon? M pa konnen. Doktè Ariel Henry et vos conseillers et toute votre équipe, èske peyi a pral leve lendi maten avèk menm entèwogasyon yo, avèk menm kesyon yo, san ke kenn moun pa remake kenn pèspektiv de solisyon a lorizon? L ap trè malonèt e l ap trè grav. Doktè Ariel Henry nan laj avanse. 73 ans, je crois. E gon otè alman ke m apresye anpil, ke m renmen anpil. Li di w konsa ke raple w lè w sou tè a e travay pou avan w kite tè sa a. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou konnen èske w te yon bon moun non. Èske w te bon, èske w te move non. Men, raple w pito ki batay, ki konba w ap fè, e lè w kite tè sa a, pou w kite yon mond bon, yon peyi ki mye. Doktè Ariel Henry, à la confluence d'un ensemble de facteurs politiques internes et externes, ou vin premye minis, ou vin nan tèt peyi a. Ou vin premye minis nan tèt peyi a. Ou nan laj avanse, e ou te kapab granpè m, m ap di w yon sèl bagay. Jodi a, ou gen yon sèl bagay ki ta sipoze motive w. Pa kite konseye des zélés écervelés k ap lage w nan tou. Pa koute yo. Paske yo menm se ti avantaj pa yo a, se ti zèb pa yo a ki konte pou yo. Sa pou Doktè Ariel Henry di tèt li jodi a Ismaël, se kisa ke m dwe fè pou ke, paske peyi Dayiti twouve l jodi a nan yon kafou desizif, nan yon tounan istorik, kote jamè de mon existence m pa t janm wè peyi a ap viv yon kriz osi total, osi konplèks, osi konplike ke sa l ap viv jodi a la. Kote Pòtoprens asyeje, le Grand Sud koupe de Pòtoprens, le Grand Nord koupe de Pòtoprens, gang yo ap pran ekstansyon teritoryal de jou an jou. Doktè Ariel Henry, ou gen 2 chwa. Swa ou kontinye fèmen je w, rete endiferan avèk tout ekip ou, rete ensousyan pa rapò o revandikasyon lejitim de la popilasyon, e w chwazi ke w di plas ou kòm ansyen PM prale nan poubèl, tou kòm pou anpil ansyen chèf anndan peyi a. Ou di tèt ou konsa ke je m'en fous de ça, ou chwazi poubèl de l'histoire pou al mouri nan poubèl de l'histoire. Swa w di tèt ou konsa jodi a, m pa kapab. Gon sitiyasyon konplike ki rive anndan peyi a, m pa kapab. Ou konvoke fòs viv nasyon an, ou di ann fon jan pou n soti nan sa n ye a la. Paske la politique de l'usure, la politique de l'usure ke Ariel Henry konte fè la, et toute son équipe, Sètadi, kite tan pase, fè tan pase, kite kriz la pouri, kite moun yo fatige pran lari a, aprè 2 mwa pou resiji kòm sèl chèf e senyè, sa p ap mache. Y ap fè l avè l tou. Avèk ni Gonayiv, ni Kap Ayisyen. Jino, depi lekòl la pa ouvri se fini wi. Depi ou wè lekòl la pa ouvri se fini. Nou pa, mwen menm, m pa chita sou yon lis, oke. Mwen pa chita sou yon lis, oke. Paske depi yè m wè l, nou pa pale sou li. Depi lendi m wè lis la, m pa pale sou li. Kounye a, gen de reyaksyon mwen wè, reyaksyon yo konfime lis la gon ti verite. Gen entèl, lè entèl di, a, mwen m se, depi sou Jovenel m te la wi. Se la, silans sa, se silans sa ki te dwe fè. Men m pa ensiste sou lis, wè, m pa menm mansyone kòb la. M pa pale de kòb la. Men Mèt Sonel pale de lajan maten an. Alò, nan tèks la k ap li ekri a, li pale de 500 mil goud la. Nou pa t dwe reyaji sou li. Oke? Epi mèsi anpil moun ki di nou ane fiskal la, li dire 12 mwa. Mèsi anpil moun. Wi, se sa. 12 mwa, se yon ane li ye. Yon moun ki siyen kontra ak Leta ayisyen k ap travay kòm kontraktyèl, kòm konseye, kòm konsiltan, li gen 12 mwa de salè. Wi, 12 mwa de salè. 12 mwa de salè. 12 mwa. Men yo pran ladan tou, wi. Wi, gen taks, byen si. Alò, lè nou wè kòb la, yo tou pran taks. Montan nou wè a, yo pran ladan, yo pran taks ladan, wi. Wi, gen salè nè, salè bri, se sa? Salè bri epi nè. Se, yo pran ladan tou. Ok. E, wi, men konnen, Ariel gen gwo presyon sou do l la tou. Gwo presyon pou l demisyone? Non, monchè. Sou Généus. Sektè nèg sektè prive yo? Se pa sèl sektè prive yo, monchè. Lentènasyonal la ban misye ti presyon la. Èske granmoun sa gentan antre? Granmoun yo rele Généus la gentan antre? Granmoun tou wi, patwon. M pa di l non, m pa di l nan sans pejoratif non. Lè w di la, ou konn non nèg la, w di èske minis afè etranjè a rantre? Non sans afektye m di l. Poukisa w pa di èske minis afè etranjè? Ou konnen m gen anpil afeksyon pou li. Poukisa w pa di èske minis afè etranjè a rantre? Ou konnen m. Ou te ka di poukisa minis afè etranjè a pa rantre? Non, ou konnen m gen anpil afeksyon pou li. Pou fason l te rete trè fwa. Repoze jan w te poze kesyon ankò. Èske granmoun nan gentan rantre? Èske granmoun sa gentan rantre? E yo di la pwoblèm nan. Èske granmoun sa gentan rantre? Ou konprann? Mirak yo pa di, èske granmoun demeplè sa rantre? Antouka, m gen gwo presyon e moun yo estime e deklarasyon Victor a pa kadre a reyalite a Junon Jean Baptiste. Yo estime li pa kadre a reyalite a. Ismaël, fòk peyi a konn sa aswè a. Paske lòt jou mwen avè w ap fè diskisyon sa. Nou di jeneralman chèf yo konn nan yon gran solitid. Gen boni tou wi. Gen boni. Gen boni wi. Toujou gen boni. Ok, gen boni. Jeneralman Ismaël chèf yo. E boni an se. On ti kòb. Yo pa retire ladan l? Yo pa retire ladan l non? San taks. San taks. Wi. Nou t ap fè diskisyon sa ansanm. E m pral ramne l nan Boukante Lapawòl aswè a. Jeneralman chèf yo, malgre w tande yo byen antoure de ansanm de konseye, de konsiltan, anpil nan yo, wi, yo toujou nan yon gran solitid. Grann solitid pa rapò a de moun, moun sa yo ki nan antouraj chèf yo, jeneralman yo vin di chèf lan oubyen chèf yo sa yo vle tande a, sa pou ki fè kè yo kontan an. Ke m rele dè zele. E moun sa yo, sa pou chèf la konprann. Moun sa yo, granmoun pès la. Moun sa yo, sa, granmoun pès, granmoun pès. Moun sa yo, sa, moun sa yo, sa pou granmoun, padon, w ap fè m di granmoun. Sa pou chèf yo konprann, se ke lè y ap koule, y ap koule pou kont yo. E konseye yo, jeneralman, konseye yo pral resikle tèt yo. Wi. Anndan sistèm Mizisyen yo, peyi a. Konseye. Kon prezidan moute la tonbe jwe. Jodi a, yon nèg tankou Samuel Saturné. Tande byen la Repiblik. Yon nèg tankou Samuel Saturné. Ki gen nan men l chak mwa 27 milyon de goud pou jere laprès. E Jovenel. Y ap koule pou kont yo. E konseye yo, jeneralman, konseye yo pral resikle tèt yo. Wi. Anndan sistèm Mizisyen yo, peyi a. Konseye. Kon prezidan moute la tonbe jwe. Jodi a, yon nèg tankou Samuel Saturné. Tande byen la Repiblik. Yon nèg tankou Samuel Saturné. Ki gen nan men l chak mwa 27 milyon de goud pou jere laprès. Y ap koule pou kont yo. E konseye yo, jeneralman, konseye yo pral resikle tèt yo. Wi. Anndan sistèm Mizisyen yo, peyi a. Konseye. Kon prezidan moute la tonbe jwe. Jodi a, yon nèg tankou Samuel Saturné. Tande byen la Repiblik. Yon nèg tankou Samuel Saturné. Ki gen nan men l chak mwa 27 milyon de goud pou jere laprès. E Jovenel Moïse mouri. Did you always want to be a super? Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl. Carl Black GMC wants to say. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside chanje mantalite nou epi n ap avanse. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl. Ayiti p ap chanje. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside. Cette même presse te prèske afiche menm posti lan tou fas a prezidan Moïse. Jodi a, mesye Samuel Saturné, kòm direktè de kabinè Ariel Henry, gen nan men l chak mwa 27 milyon de goud. Selon enfòmasyon ke m dispoze. E yo di kòb sa se pou l jere laprès. Mesye Saturné, ou gen repons pou ou gen repons pou bay a peyi a kesyon sa. Ou gen repons pou bay peyi a a kesyon sa. E se la m pral bay Jovenel prezidan, feu prezidan Jovenel Moïse rezon. Ki n'était pas un saint, jan m toujou di l lan. Men prezidan Moïse di w ke jeneralman tranzisyon yo se des espas, se des moments nan istwa peyi an pou gwo dezòd fèt. Pou gwo dezòd ap fèt. Nan tout domèn. E m ap li yon atik yè swa de Claude Joseph, ke Claude te pibliye nan, Doktè Claude Joseph te pibliye nan AlterPresse an 2016. Kote l ap moutre w, kote Claude Joseph site liv sa, liv sa de Madam Naomi Klein, Madam Naomi Klein, La stratégie du choc. Pou montre w ke a chak peyi yo ap, a chak fwa ke peyi yo ap konfwonte dè moman de kriz, dè moman de dezas sa yo, gen dè operatè ki imisye nan moman sa yo pou fè lajan, pou fè gwo lajan. E se nan pyèj sa yo pou peyi a pa pran. E se nan menm sans sa tou, liv sa ke m rekòmande peyi a, ke m rekòmande oditwa Boukante Lapawòl la, Naomi Klein, La stratégie, la stratégie du choc, al li. M vle moun yo konprann ke jodi a nou gen enterè pou ke peyi a konprann ke aprè 14 mwa, pa gen kenn moun ki wè kenn pèspektiv de solisyon a lorizon, li toutafè nòmal aske peyi a leve kanpe. Yon tranzisyon pa ka etènèl. Yon tranzisyon pa ka pa gen objektif. Yon tranzisyon pa ka osi ensètèn ke tranzisyon Ariel Henry enkane a pou ke peyi a ap gade l konsa. Pa gen kenn moun ki konnen kote mesye dam yo prale. Pa gen kenn moun ki konnen kote yo prale. Sof ke peyi a engouvènab, peyi a nan kriz total, tout moun ap gade. Se fort heureusement ke pèp la konprann sa, pèp la kòmanse leve kanpe, fè tande vwa l pou nèg yo konprann, nèg ak fanm ki la konprann ke yon tranzisyon nan kèlkeswa moman istorik lavi yon peyi, li pa ka san objektif, san misyon, san vizyon, e l pa ka etènèl. Li pa ka etènèl. Alò, tout tranzisyon nou viv yo, tout tranzisyon nou viv yo, Gino Jean Baptiste, yo toujou gon misyon. Se vre, konstitisyon 1987 la, li pa konn sa k rele tranzisyon an. E Jovenel Moïse te ensiste sou li menm anpil. E la m sonje la nan Boukante Lapawòl, nou te gen tout non. Gen de pafwa m ap vin la, m pè vin la, mwen menm. Wè, jodi a m di sa. Gen de jou m ap vin la nan Boukante Lapawòl, gen de moun. Te gen yon radyo, te gen yon radyo ki te anfas mwen. Te gen yon radyo ki te anfas mwen. Men moun sa m ap gade pasaj yo chak jou. Men m pa gen kè sa yo paske m pa rayi moun. Men m ap gade yo, kòman yo devni, kòman yo skandale nan larepiblik. Donk, chantaj yo fè avèk non yo. Jovenel Moïse te di tranzisyon pa pote anyen pou nou menm. Il y a des gens qui ne nagent que dans des eaux troubles, disait Jovenel Moïse. Di sa an kreyòl. Gen moun se nan moman. Gen moun nan sitiyasyon ladan la, li bon pou yo. Li bon pou yo. Nan sa n ye la. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Nan sa n ye la. Ok? E se sa k fè m vin sou Jovenel Moïse la. Si nou pa kapab. Sa k sèten, Ayiti ap soti kote li la. Avèk ou san Ariel la, Ayiti ap bon. M pa vin bay moun kouraj la non. Men m konnen Ayiti ap bon. M pa yon egare. M pa yon egare. M p ap kouri kite l, yo p ap fè m kouri kite l. Men, apre Ariel, oubyen pandan Ariel, mwen vle kwè se dènye tranzisyon pou peyi a konnen tout bon. Fò nou fè sa k rele konferans nasyonal la pou nou rekoud tisi peyi a ki dechire. Ti mesye toutouni yo te di w bagay konsa, dènye tranzisyon. Ki dechire. Men sèt kesyon nonm sot nan eleksyon. Epi demen maten, wè la m ap gade konpòtman yon bann medya. Se yon dwa ke n gen, se medya komèsyal ke nou gen. Men m ap swiv nou toulon, nonm sot nan eleksyon, n gen eleksyon. Yo te mèt se Michel Martelly menm. Ou wè jan m pa ou wè kouman m wè Michel Martelly? Te mèt se li menm k al nan eleksyon, k genyen eleksyon an. Menm si m pa wè kibò l ap pase a non. Men si ta va se li menm ki genyen eleksyon an, kite l fè manda l. Se t kesyon bann nèg ak fanm met ansanm, oh fò n kraze, fò n brize, entèl ap mal dirije peyi a. Men jodi a, tout va bien madame la marquise. Peyi a byen mache la jounen jodi a. Peyi a fonksyone la jounen jodi a. Pou anpil moun. Ou gon peyi ki bloke. Seksyon kominal, komin, depatman. Timoun, n ap tande m la. Gon grangou deyò sa. E pa ti grangou non. Jodi a m ap fè yon, m ap peye yon bagay, m rale yon 1000 goud. Jenn gason mwen konple brrrr. M sezi wi. On 1000 goud m ap ba on moun pou l peye yon bagay pou mwen. On 1000 goud wi. Sa vle di mizè a wo anndan peyi a. E m ap ensiste sou li pou m di l, Premye minis Ariel Henry, se ou ki chèf peyi a, se ou k ap dirije peyi a, desten peyi a nan men w li ye jounen jodi a. Pa okipe kenn moun. M ka gen dezakò m avèk Youri Latortue. Men Youri te nan batay pou jete Jovenel Moïse. Ou ka gen dezakò avèk Arodon Bien-Aimé, Evalière Beauplan, Nenel Cassy ki kouri kite nan wout. Paske li te fè yon ti tan. Kiyès ankò? Ede m non. Yo anpil. Yo anpil. Yo anpil moun ki te nan batay lopozisyon. Jiskaprezan, kouman yo rele sitwayen sa ki te majistra Pòtoprens lan? Youri Chevry nan mawon. Pierre Espérance te jwe tout zèl kat pou Jovenel Moïse. Menm si jodi a nou pa jwenn kenn rapò de ANDDH kont Jovenel Moïse. Li te fè anpil rapò. Se travay òganizasyon dwa imen l t ap fè. Men jodi a, n ap chèche òganizasyon sa yo, èske sous peyi a pa egziste, èske pa kontinye gen moun k ap mouri, èske biznis moun pa kontinye ap kraze? Tout moun sa yo te batay anfas Jovenel Moïse. Robenson Pierre Louis te batay anpil, dayè wè l genyen, li t ap travay, bon, li t ap travay nan palè de jistis, li te konseye minis jistis la. Jodi a l fèmen yon kote. Petèt, m pa konnen poukisa. Men avoka, tout moun te kanpe. CSPJ, e sa fè l kraze jan l kraze la jounen jodi a tou. Lakou de kasasyon kraze jan l kraze a, se paske tout moun sa yo. E sitiyasyon n ap viv la jounen jodi a, sa fè yo anpeche moun pale avèk, yo, depi w pale avèk yon chèf de gang, yo di se gang ou ye tou. Etikèt sa p ap tonbe sou do m mwen menm. Jou m vle pale avèk yon chèf gang, depi yo ban m otorizasyon nan mega m ap pale avè l. Paske gen bagay la repiblik dwe konnen. Moun yo itilize tout mwayen, tout sa ki egziste nèt pou yo goumen avèk Jovenel Moïse. Jodi a gang nou wè ki pran peyi a, se fwi batay moun yo t ap fè ak Jovenel Moïse la. Yo rantre tout moun nan batay. Men ti nonm nan di la nan boukante lapawòl. Kòman li rele Vitelòm? Vitelòm. Li di li te konn nan lari a nan Fantom 509. Boukante lapawòl. Li di la tou li te travay paske yo te li t ap goumen pou te pran pouvwa e yo jete Jovenel fò l jwenn pouvwa pa l la jodi a. Radio Mega. Ken moun ka pral vin di se gang se si, se phtk, se sela, li di l. Dezavantaj pou anpil moun ki te dan lopozisyon an. Michel Martelly rekipere pouvwa atravè Ariel Henry. E m ap fè lojik sa a avèk Gino jodi a. Ariel Henry, se pa paske li pa wè nan wout peyi a prale a non. Petèt se Jovenel Moïse, se Michel Martelly ki mete l kòm premye minis. Ou pa sonje lè Evans Paul premye minis, m kwè a 59 an, li rele Sofia doktè wi. Sofia wi. Li fè yon diskou bagay. Li fè yon diskou, li di bagay lan tèlman bon nan domèn sante a. W a di se yon moun ki gen yon eksperyans 20 an nan lamedsin. C'était d'une platitude vraiment Men kisa bagay la exagérée. Men sa bagay la vin ye. Lè w rive nan laj sa yo, w dezespere nèt. Epi yo rale yo mete w premye minis. Pa gen anyen nèg sa yo t ap di pou Michel Martelly. Wè, Michel Martelly te ka desann pantalon li di Frantz Paul m pale w. Fè sa. L ap fè l. Donk, lè w gen yon nonm tankou Ariel Henry. Ki te minis a 60 an. 60 an, lè w gade tranch daj la, paske jodi a li pa gen 74 an. Lè l te minis sou Martelly, minis enteryè. Se 60 an li te genyen, minis afè sosyal, minis afè enteryè a 60 an. Non, ou di afè sosyal e afè sosyal. Li te afè sosyal, se te afè sosyal apre lè l enteryè. Wi, lè de. Lè w fè sa, lè w jwenn sa, pa gen anyen w p ap fè non kòm rekonpans. Alò ban m di w, lwayote Claude Joseph anvè Jovenel Moïse, a nou kòmanse nan, kòmanse m pral fè yon apwòch sou baz se paske nèg yo granmoun, non monchè. Lwayote Claude Joseph anvè Jovenel Moïse. Se sou menm baz la tou. Li rekonesan, li gade, li di gade pakou m. Li gade pakou m. De senp chaje dafè an Espay. Non, se yon gwo chaje dafè, ou di senp chaje dafè. Lè w di senp la, se yon chaje dafè kanmenm. Non, pa rapò a. Se yon gwo peyi. Se yon gwo peyi. Ah wi, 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 wi. Se yon gwo peyi. De chaje dafè. Lè w di senp la, se kòmsi yon nonm ki pa anyen menm, non. De chaje dafè an Espay. Epi, li vin premye minis yon peyi. Se pa sa k pwoblèm nan ankò non. Li gade laj li. E se sèl Jovenel Moïse ki t ap fè sa pou Claude. Pa gen kenn nèg ki t ap fè sa sou latè beni pou Claude Joseph. Pa gen kenn nèg k ap fè politik la menm ki t ap fè l. Ou sote, ou sote, ou sote minis afè etranjè. Non, de chaje dafè a premye minis. Li pase minis afè etranjè epi li, li pa kwa. Pa gen lòt moun k ap fè l pou li. Oh Ismaël, nan anpil peyi, dans les pays, mwen mete mo sa anpil, dans les pays plus ou moins organisés, Ismaël, gade pwofil nèg k ap minis afè etranjè yo pou wè. Wi. Wi. De vieux classiques ki nan 70, 80 jeneralman, ki nan 60 ans. Wi. Donk Jomo pran, prezidan Moïse pran Claude Joseph nan laj sa a, karantèn, ou konprann, li mete l kote l ye a, afè etranjè aprè primati, se nòmal pou Claude Joseph lwayal anvè prezidan Moïse pou ke kontinye ap mande jistis, jistis pou li. Donk sa vle di, Ariel Henry, ou pral gen 74 ans. Ariel, pa okipe ke moun k ap di w prezidan, tout va bien, premye minis. A gen nèg ki rele Ariel Excellence wi. Ki nèg sa? Hein? Ki nèg sa? M konnen k ap yon delege ap enstale, rele delege. Excellence, monsieur le délégué départemental. Hein, lè w rive nan faz sa, pa Ariel tande tèt ou. Ariel Henry tande tèt ou. Rantre nan chanm ou, pale a tèt ou. M ap ba w ti konsèy sa, granpapa m te gwo bòs ebenis, epi chak tan l vle travay, li leve di Dama sa w ap fè? Li di m pral travay tankou Masèlen jodi a. Li pale ak tèt li epi li reponn kesyon an. Pale a tèt ou. M pa konn konbyen pitit ou genyen. M pa konnen konbyen pitit ou genyen, men w ap dirije yon peyi la a, an tan nòmal, aprè lanmò Jovenel Moïse, ou te gen yon peyi plizoumwen stab nan men w. Malgre te gen gang, moun te ka mache. M te ka al Okap, Jino te ka al Latibonit. Gen moun ki te oze. Men nou te toujou pa t ka al nan sid, non? Moun yo te toujou pa ka ale nan sid. Pa gen pwoblèm. Men, li pa t konsa. Aprè lanmò Jovenel Moïse te toujou gen gaz. Menm si l pa t fasil nan ponp yo, ou ka pase yon 3 jou nan yon semèn ou pa jwenn li, men nan 2 jou y ap ba w ti bagay. Men jodi a l bloke. Li pa egziste. E mesye dam pouvwa yo ap di gen gaz, se bandi ki bare li. Konpòtman yo fè kòmsi sitèn yo pa gen gaz. Hein? Konpòtman fè kòmsi genlè pa gen gaz ki an rezèv vre. Paske ou pa ka chèf. Si l egziste, si pwodui sa a ki ekstrèmeman enpòtan, si l egziste fè fòsing nan. Fò fè l. Mèt pale. Ok? Si pwodui a li egziste, fò n te fè fòsing pou n al pran l. M pa konnen, èske se negosye n ap negosye, èske n ap n ap bondi sou nèg yo pou n al pran l. Men nou pa santi sa menm. Nou pa santi l. E aswè a, se Juno Jean Baptiste m pral kite detay sou sa. Mwen m raple m nan peryòd Jean Bertrand Aristide, sektè prive ayisyen an pa t laloz. Nan peryòd Jean Bertrand Aristide. Boukante lapawòl. Nan peryòd Preval, lè pou mete Michel Martelly o pouvwa, sektè prive a pa t laloz. Jodi a, n ap fè apèl a sektè prive ayisyen an. Nan sa, nan kafou n ye la a, pa gen laloz. Pa gen laloz nan kafou n ye la a. Pa gon premye nòt ki vini, pa gen kenn gwoup ki reklame li, gon dezyèm, nou sèl gaz la ki moute, n a pral akonpanye, gon twazyèm, nou kritike Généus, s on enpè, s on irespè. Parèt tout kò nou la a. Bruno Jean Baptiste. Jisteman, jisteman, Ismaël, m vle peyi a tande m avèk anpil atansyon. Ansanm de nèg, de gwoup nèg avèk fanm ki siyen 3 dènyè nòt sa yo de ansanm asosyasyon patwonal sektè prive antre gimè. Gen anpil teyorisyen ki ekri sou kesyon sektè prive, sou kesyon boujwazi. Men, Ban m di w yon ti pawòl. Jodi a, lè w pran ansanm dasosyasyon sa yo, dasosyasyon patwonal, nèg k ap brase lajan nan achte revann, se domaj de l dire, se de gwoup de nèg e de fanm anndan peyi a, bagay ki rele Ayiti a pa priyorite yo, e pa t janm priyorite yo. Sèl sa ki enterese gwoup nèg avèk gwoup fanm sa yo, se fè lajan. E fè lajan nan kèlkeswa kondisyon. Nèg sa yo, anpil nan yo, se de kontrebandyè. Anpil nan yo, se de nèg ki k ap peye yon ti kras lajan lè yo gen 50 konntenè yo peye pou 10. Anpil nan yo, se de nèg ki fè sa n rele evazyon fiskal an bon kreyòl, ki pa nan kesyon peye taks la ditou, ou di mwens ki peye mwens pa rapò a sa yo te dwe peye. Alò kontrebann nan se nèg ki pa peye menm nan. Nèg ki pa peye menm. E nèg sa yo, m vle peyi a konnen ke presyon, tande byen wi, tande byen la repiblik. Presyon fiskal ki fèt Sendomeng pandan 5 dènyè ane yo, li avwazine 18 pousan. Presyon fiskal k ap fèt sou ansanm dantreprenè, nèg ki envesti kòb Sendomeng, nèg ki gen gwo lajan nan men yo, se 18 pousan. Nan peyi Dayiti, depi prè de 20 tan, des chiffres officiels, li se 5,6 pousan de presyon fiskal. Lè w gen yon peyi konsa, kote pa gen presyon fiskal, E menm nèg sa yo ki nan achte revann nan, yo fè tout mwayen posib pou yo kontwole Leta, pou kase ren Leta sa a, pou ke Leta sa pa fè presyon fiskal sou yo. Menm nèg sa yo, anpil nan yo gen dè zeksepsyon. Yo nan dwòg tou. Yo nan vann dwòg tou anpil nan yo. E menm nèg sa yo, se menm yo menm ki anndan peyi a ki gen bank. E jodi a Ismaël, m vle peyi a konn sa. Nan tout peyi sou latè, bank pa nan kesyon fè spekilasyon sou dola, bay achte nan achte revann dola nan mache enfòmèl la pou fè lajan. Nan tout peyi ki òganize, peyi serye, peyi ki gen yon elit ekonomik responsab, patriyòt e nasyonal, bank yo, yo envesti nan konstriksyon inivèsite, nan konstriksyon de gran pwojè imobilye, nan konstriksyon lojman sosyo, nan konstriksyon lekòl. Yo bay kredi a nèg klas mwayèn nan. Yo bay kredi a etidyan. Yo pa fè de kredi a l'apanage de quelques figures, de quelques familles, anndan menm sektè ke yo ye a. Jodi a, se swadizan sektè prive k ap laloz la, li pa, li pa egziste. Se yon gwoup de nèg, nan majoritèman, k ap fè lajan nan kontrebann, nan dwòg, nan pa peye taks e nan vann dola. E tanke peyi a, tanke peyi Dayiti, tanke ansanm de moun k ap fè, ansanm de fanm ak gason k ap fè politik anndan peyi a, m konn sa m pral di a pral fè anpil vag, men m pa gen pwoblèm. Depi se verite k bousòl ou, ou ka avanse. Tanke fanm ak gason anndan peyi a pa konprann sa, pa konprann ke gwoup de nèg sa yo ak fanm sa yo, yo pa nan Ayiti. Ayiti pa enterese yo, frè m. Sa ki enterese yo se lajan. Fè lajan nan tout kondisyon. E jodi a, pou gen yon lòt Ayiti, yon lòt peyi ki ap emèje sou sa n gen la a, ki sipoze emèje sou ranyon sa n gen la ki rele Ayiti a, pardon de traiter mon pays ranyon, fòk ou gen yon nouvèl klas ekonomik ki patriyòt, ki ap peye taks, ki p ap chwazi ke, kòman, kòman est-ce possible ke yon peyi sot pèdi la, peyi a sot, peyi a sot pèdi an 2021 600 milyon dola vèt nan kontrebann. Peyi a sot pèdi 600 milyon dola vèt. Jodi a gwoup nèg sa yo, yo konfòtab, yo pa wè Gonayiv k ap kraze, yo pa wè Kap Ayisyen k ap kraze, yo ap laloz, yo kontinye ap kenbe Ariel Henry. Or, ces mêmes figures, les mêmes noms, nou sonje posti ke yo te afiche an 2004. E posti ke yo te afiche nan 2 dènye ane avan prezidan Moïse mouri yo. Boukante lapawòl. La Repiblik, kite m di nou, tout peyi sou latè, se 3 elit ki bay peyi a kap, ki bay peyi a direksyon. Se elit politik, e nou wè sa n gen la a deja kòm elit politik. Elit entèlektyèl, nou wè sa n gen la an Ayiti. Elit ekonomik. Men il se trouve que en Ayiti, elit ekonomik la ki enkane pa ansanm de asosyasyon de revandè sa yo anndan peyi a, nèg sa yo pa janm renmen Ayiti. Dayè yo pran Ayiti kòm yon tè de tranzit. Yo se de touris k ap brase lajan fè kòb. Lè yo soti nòt pou di konsa ke yo pral bay ogmantasyon salaryal swit a ogmantasyon pri gaz la. Lè yo soti nòt pou di ke yo kondane pwopo Jean Victor Généus te fè nan Konsèy Sekirite ONU an, se peu sifizan. Ce n'est pas suffisant. Si nou la, n ap fè kòb, tout kalite kòb. E jan sistèm politik la fasone a, jan sistèm, jan leta fasone a, jan leta ye a, jan leta mal kanpe, jan leta sa ki pa gen ren an kanpe a, li fasilite w fè tout kalite lajan. Si l fasilite w fè tout sòt de kòb, vann dola w jan w vle, fè spekilasyon pou dola moute 200 goud. Pou n touye ti malere. M vle nèg yo konprann yon sèl bagay pou m fini Ismaël. Ke nèg yo konprann ke peyi Dayiti ki a tou moman k ap gen dè operasyon de kraze brize, gen yon dezi de chanjman ki anime popilasyon an. Gen yon dezi de jistis sosyal. E dezi de jistis sosyal sa, se pa sèlman nèg politik yo ki kapab pote solisyon a li. Se pa sèlman nèg k al lekòl yo k ap pote solisyon a li. Dezi de jistis sosyal sa, mas pèp nan geto yo, nan les ghettos appauvris et pauvres, ki bezwen travay, ki bezwen grandi nan peyi yo, ki bezwen vin plonbye, elektrisyen, konprann, karelè, pou y ap travay, pou y ap fonksyone nan peyi pa yo, pou yo ret nan peyi yo. Gwoup de moun sa yo, fòk nèg ki gen kòb yo, nèg k ap achte revann, k ap fè tout sòt de kòb sal, ki siyen 3 nòt sa yo, gwoup nèg sa yo, yo konnen yo, ils se connaissent. Fòk yo konprann ke, fòk yo konprann ke. Legliz nan elit la tou, Gino. Legliz ladann tou. Wi, legliz nan elit la. Fòk yo konprann ke mas pèp sa, a tou moman, ka gon lòbèy ki pete nan peyi a. Sa k ap pase la yo, se des signes avant-coureurs. 6, 7 jiyè 2008, malgre tout manipilasyon politik, sa k ap pase la yo, malgre tout manipilasyon politik, men gon dezi de chanjman, gon dezi de jistis sosyal, e ke ansanm de nèg ak fanm nan peyi a k ap fè tout kalite lajan, lajan sal, majoritèman, ak kèk ti lajan pwòp, fòk yo konprann sa, fòk yo konprann dezi de chanjman sa, dezi de jistis sosyal la, pou yo konprann nesesite pou pote yon solisyon, pou pote de repons apwopriye. Sinon, nan 5 an ankò, 10 an ankò, peyi a k ap vin pi mal avèk se menm kriz a repetisyon, lòske mas oubliye yo pran lari, de mas oubliye ke n pa janm bay anyen, ke n pa janm, ke n pa janm bay kenn aksè, Lè yo pran lari y ap kraze brize, yo pa konn afè w. Yo pa konn afè w. Wi, m panse gon nesesite pou n pran pozisyon, paske se vre, biznis k ap kraze yo, gen anpil nan yo, yo gen asirans Gino. Y ap dedomaje. Men, Mwen raple m sou Jean Bertrand Aristide, anpil kòlòk fèt, tout kalte reyinyon, nòt soti. Preval dezyèm vèsyon lè l te vle pote Jude Célestin nan pouvwa a. E si konnen te konnen pito Jude Célestin te prezidan jodi a nou pa t ap nan sa n ye la a. Nou pa t ap nan sa n ye la a. Aprè Preval. Wi, paske tout done yo te montre Jude gen eleksyon a 52 pousan wi. Men kòm Jude pa politik, li pa konn kenn moun nan antouraj politik la, nan antouraj Preval, nan antouraj palè, sa k fè Jude pa prezidan. Sa fè gen anpil moun ki toujou di se te Kelly Bassy oubyen Jacques Edouard Alexis. Odela de diferans yo, yo t ap, Preval t ap genyen eleksyon an. Nou, ou sot site elit politik ki fayi la. Pa gen anyen yo ka pwopoze la kòm solisyon Juno Jean Baptiste. Sinon ke se de solisyon yo pral pwopoze nan yonn p ap dakò, w ap gade sou tab la. E sa k fè mwen menm m vin pa pale avèk anpil moun ankò la a nan Boukante Lapawòl. Paske yon ti peyi pa ka gen milyon pwopozisyon sou yon tab pou chanje Ariel Henry. Ou ka gen ti pwoblèm ou avèk Boukliye, pa gen pwoblèm, se yon dwa w genyen. Men Boukliye fè yon pwopozisyon. E mwen panse nan pwopozisyon Boukliye a, Juno Jean Baptiste, li gen sans. Li nyanse, li gen sans li. Paske nan sa n ye la, yo toujou di se konsèy dè minis lan pou ki fè yon bagay. Yon lòt te ka vin a yon lòt. Oubyen rejwenn ekip Boukliye a. Kòm se li menm ki premye mande Ariel fòk li demisyone. Bon, menm si yo endekse Boukliye kòm pati ki t ap sipòte Ariel Henry. Yo endekse li kòm pati ki t ap endekse Ariel Henry, kòm kwa se yon pati k ap sesi sela. Men, elit politik la, jodi a la, mesye yo pa rive antann yo. Pa gen antant la. Ou p ap janm wè Youri sou menm tab avèk Moïse Jean Charles. Ou p ap janm wè Youri avèk Edmond sou menm tab. Ou p ap janm jwenn Jean Bertrand Aristide tou sou menm tab avèk Michel Martelly, menm si ou wè lè Michel Martelly te prezidan, li t al ri, li dayè wè kan li vire Aristide te fè yon ti ri tou, yon ti ri ipokrit, hi! Donk ou p ap janm wè moun yo sou menm tab. Men jodi a, sektè prive a, li plizoumwen antann yo, plizoumwen antann yo. Yo gen divizyon nan mitan yo. Dayè mwen m pale avè yo tout jounen. M ap pale avè nèg yo tout jounen. Alò lè m ap pale avè yo, pa nèg pa m. Dayè m pa gen, m pa nan biznis, m ap chèche konprann. Men yo plizoumwen ka antann yo. Dayè, yo tout gen menm enterè. Kisa enterè a ye? Se gon peyi k ap fonksyone, pou gon leta k ap mache, paske yo tout se leta yo vann. Yo tout se leta y ap vann. Tout nèt. Yo gon sèl kliyan. Ok? Tout se leta. Ki kliyan yo? Prensipal kliyan yo se leta. Sa k fè y ap kase ren? E kote leta jwenn kòb la, se taks pa nou. Jodi a, mond inivèsitè la li divize. Zanmi nou k ap tande m la a, nan legliz la, sektè relijye a Jino Jan Batis, yo divize. Paske gen de moun yo pa p aksepte chita menm kote ak Efòj. Gen de moun la ki pa p chita menm kote ak Jeral Batay. Se dosye pa mesye sa yo, li poko eliside, li poko, kontansye a poko vide avèk la repiblik. Menm jan jodi a ou wè legliz katolik l ap fè yon demakasyon de li menm avèk legliz episkopal. Yo menm preche sou sa wi. Yo menm di sispann bay manti sou legliz katolik, se pa legliz katolik ki nan vann zam nan, se legliz episkopal. M t ap gade Pè Jòdani nan fèt Sen Bèten nan nò peyi a. Sektè prive a, peyi a nan men nou. Vant tout Ayisyen nan men nou la a. Vant tout Ayisyen nan men nou. Se nou k ap vann diri, se nou k ap vann spageti, se nou k ap vann lwil, bè, pat tomat, magi, aransò ankò Jino, vyann kochon, vyann poul. Ankò, ki vyann ankò? Tout sa moun manje. Tout sa, zòrèy kochon, tout bagay nèt. E nou ki genyen l nan men nou. Nèg yo vann li. Sa vle di, nou ka konprann kòmsi pandan peyi a fèmen la, lè nou vre nou pral moute sitiyasyon an. Jodi a, frè m Jino plenyen anpil paske l achte yon manje pou 350 dola, li te konn achte pou 1500 goud. Li plenyen anpil. Bon, se pa mwen ki moute li, degaje w. Donk, sitiyasyon li ekstrèmeman grav. On manje l renmen, te konn achte l 1500 goud, men jodi a l oblije achte l 1750 goud. Se sèl peyi w ap viv ladan, Leta pa kontwole sa pèp li ap manje. Li pa gen kontwòl sa pèp li ap manje. E diri a vini ladwàn nan, nèg yo dedwane l, yo peye leta sa y ap peye l la, epi yo fè kòb la. Wè la nou poko nan konstriksyon menm non. Konstriksyon ap vin aprè. Men nou nan manje. Men mesye chita ansanm. Chita ansanm pou n pwopoze nasyon an yon solisyon. Yon solisyon k ap bon pou peyi a, k ap bon pou nou, pou n ka kontinye vin fè biznis anndan peyi a. Nou pa ka chita ap laloz. Nou pa ka ap chita kòmsi fè kòmsi nou pa konprann sa k ap pase la a. Nou fè kòmsi nou pa konprann sa k ap pase la nan peyi. On peyi chak jou leve manifestasyon. Pitit nèg yo pap ka al lekòl lendi non, pitit nèg sektè prive pap ka al lekòl non. Yo konnen. An an non padon pitit yo pa an Ayiti. Ki ta yo? Gen nèg ki gen pitit isi. Gen nèg ki gen pitit isi. Ah wi, gen nèg ki gen pitit isi. Non, nou konn pa tout non. Gen nèg ki gen pitit isi. Mwen konn plizyè ki gen pitit an. Gen nan yo gen pitit isi. Epi mwen sa m pa m p ap rantre nan deba sa. Ou konn deba moun ki gen timoun aletranje sa m pa ladan. M vle m vle klè avèk konsyans mwen m p ap rantre ladan. Moun nan gen mwayen li ka voye pitit li lòt kote. Men mwen m ap goumen avè l. E pa nan sans mwayen an non. Gade nan sans nesesite ki genyen nan peyi a pou n mennen de konba kolektif. Non, se la, se sa ke m di w. Se sa ke m di w la. Ke tout moun al lekòl. Mwen m ap goumen avè l pou peyi, pou l ede peyi a stab. Jisteman. Men ba. Paske politik la enplike nan enstabilite peyi a, ekonomi an tou enplike nan enstabilite peyi a. Men tout moun gen dwa, ou gen dwa voye pitit ou lekòl Sendomeng, ou gen dwa voye nan Kanada, kote m vle. Bangladesh, Nikaragwa, Boukina Faso. Gen enterè pou nou batay, si n ap viv nan yon peyi, nou vle gen yon desten komen ansanm, fòk nou batay ansanm. Fòk nou wè byennèt kolektif la ansanm. Jodi a, ti dominiken an, lè premye janvye rive lakay li, fè yon pwojeksyon sou 12 mwa. Pa gen kenn Ayisyen ki ka fè sa la a. E se si depi lwa te kaporal. Pa gen kenn moun ka fon pwojeksyon la. Fò n rive yon kote nou fè stabilite peyi a. Dayè se nou k ap finanse tout nèg yo la. Gon premye nòt nou pral fè soti la. Premye nòt nou fè soti a. Kenn antite pa siyen l la. Nou peye dirijan politik yo pa pale sou li. E nou gen kontwòl nèg yo mesye. E si nou ensiste m ap lonmen non yo. Si nou ensiste m ap lonmen non nèg nou te bay kòb yo. E m ap di kibò kòb la te bay tou. Nou kamoufle kò nou, nou di gon nòt ki pral soti la mesye, m peye nou bouch yo, m peye nou bouch nou fè silans nou. Dezyèm nan ankò, nou pase akote, dezyèm nòt la nou pase akote, nou di bon wi, nou kontan pri gaz la moute, men nou dekri sitiyasyon an, pri gaz la moute nou pa ka vann li. Boukante lapawòl. Men pou moun yo achte l fò l genyen l, fò peyi a stab pou yo achte l. Si peyi a pa stab moun yo p ap ka achte l. Jean Victor Généus vini drese reyalite a, li di bagay yo konplike, nou di se yon enpè l komèt. Vini klè kounye a. Vin dirèk. Pa gen kesyon, m gen nan m pale avè yo Juno fò m onèt avè w, pa gen kesyon apre Ariel men ap genyen! Ap genyen. Nou te di apre Jovenel, nou te di apre Aristide, apre Preval. Kounye a fò nou pran on apre Ariel nèt epi nou tou fin ak sa. E nou k pou rezoud li. E. Paske gen bann antreprenè politik fò nou koumanse ba yo ti aktivite pou fè biznis. Paske on nonm pa ka gen 70 an militan. Militan poste! Ou pa ka fè sa. Ann fon bagay avèk peyi a. Peyi a nan men nou mesye. Vant peyi a nan men nou. Tout sa moun bezwen anndan peyi a nan men nou. Tout biznis pou moun vle louvri anndan peyi a la. Depi biznis lan sanble ak biznis pa nou li pa ka pase. Depi biznis lan sanble ak biznis pa nou moun nan pa ka pase. Nou pa ka fon peyi sa. Pa laloz. Vini dwat. Peyi a pa vle nòt ankò. Peyi a bezwen pozisyon klè de sektè prive a. De sa peyi a ap konnen la a. Y ap tann li nan men nou la mesye dam. Paske peyi a nan men nou. Peyi a nan men nou. Ou wè depi peyi a fèmen, ou wè premye reyaksyon moun yo lè peyi fèmen? Premye bagay y al gade. Depi yo anonse grèv, premye bagay, gade si peyi ap fonksyone. Èske labank louvri? Èske magazen ap fonksyone? Men kiyès ki gen bank? Kiyès ki gen magazen isi? Kiyès ki gen bank? Kiyès ki gen magazen isi? Men si ti nonm nan te vin la, li te di 4, konbyen menm? 4 milyon dola kanadyen? E 4.3 milyon dola kanadyen. 4.3 milyon dola. Son ti monnen epis. Non, li pa monnen epis. M pap dakò sa a. Gwo lajan! Ou t ap pale la Rony Célestin. Senatè Rony Célestin. Gwo lajan l te ye. Oditè nou wi. Wi, m konnen l ap tande. Se yon gwo lajan. Li pa, li pa, li lage l jan l lage l la paske nan ti peyi. Boukante lapawòl. Li konnen gon jan y ap resevwa l. Men nan gwo peyi pa t ap lage. Nan kenn peyi. Nan kenn peyi serye pa t ap lage. Ap fè chèlbè 4 pwen, konbyen ou di? 4.3 milyon dola kanadyen. Li pa lajan epis. Kenn peyi pa t ap fè sa. Men sa Ayiti li lage l. Lajan sa ka fè nenpòt 8 lekòl se ak alasous. 8 lekòl nasyonal. 8 bèl lekòl nasyonal. Paske lè Kanada ban nou èd, li pa ban nou gwo bagay. Yeah. Hein? Sa w di? Lè l ap ban nou èd, li pa ban nou gwo bagay. Jamè pa ban nou gwo bagay. Pa ban nou gwo bagay. Pa ban nou gwo bagay. Men. Donk sa vle di, ki sektè prive ki wouj, paske mwen m pa ladan, m pa nan moun nwè, m pa nan moun wouj la non. Chak moun Bondye fè yon koulè. Ok? Men gen nèg ki gen, gen nèg ki menm koulè avè m ki gen kòb, gen nèg wouj ki menm ki gen kòb tou. Yon dam ki di emisyon resi gon bo gason, de ou l ap pale wi. Ou de mwen l ap pale. Non, moun yo renmen anpil wi. Se vre. Ale di, mesye dam, chita. Pwopoze nasyon yon bagay. E Ismaël, E depi, depi, Boukante lapawòl. Silvouplè. Depi n pwopoze nasyon yon bagay, nasyon ap koube. Paske peyi a nan men nou. Lè w gon pèp vant li nan men w, se ou ki mennen l. Se ou k mennen l. Parèt tout kò nou, pwopoze yon bagay. Jodi a, gon zanmi m toujou pale avè l. M di zanmi, m toujou pale avè l. Li gen dwa, e, li gen dwa, li gen dwa fatige. Li gen dwa fatige. Men jodi a fòk gon lòt moun ki pran inisyativ la. Anpil inisyativ. Reginald Boulos pran anpil inisyativ anndan peyi a deja. Reginald Boulos se li ki fè akò El Rancho. Anpil, anpil. Men jodi a yon lòt moun pran devan. Pran l, pran l, yo ban yo, pran l. Apre n fin pran l, n a antann nou de peyi a, kòman n ap dirije l, une fwa pou tout, pou yonn pa rayi lòt, Junior Jean Baptiste. Jisteman, Ismaël, jisteman, e m panse fòk gen de moun anndan sektè prive a ki pran inisyativ pou fè tout, pou fè tout moun pale pou n soti nan kriz konjonktirèl ke peyi a ap viv la. Men Ismaël, ou konnen m pale avèk yon gwo zanmi jodi a. Yonn nan moun ki yonn nan moun ki trè enpòtan anndan sektè prive a. E gon bagay ke m ensiste avèk li. Lè m ap poze l kesyon sou sou wòl, sou misyon ke sektè prive gen nan tout peyi. E ke misyon sa, ansanm de nèg avèk fanm ki nan sektè prive Ayiti a pa janm jwe l. Pa janm jwe wòl sa. Li konsyan, l dakò avèk mwen. E lè m rive m di l konsa ke kontrebann nan pa sèlman nèg politik ki fè l, gen anpil nèg sektè prive ki nan kontrebann, li dakò avèk mwen. Gen anpil nèg sektè prive ki nan dwòg, ki nan vann zam, li dakò avèk mwen. E isit la, nan Boukante Lapawòl, gen anpil nèg ki gen bank isit, Se nan spekilasyon yo fè lajan yo. Yo pa nan kesyon kredi avèk ou, mon ami. Lè w di spekilasyon, se nan vann dola, wi. Vann dola. E sa w vle di, wi. Wi. E m panse, Ismaël, gon moman k ap vini nan peyi a. Paske peyi a gen lontan y ap tande klas ekonomik pa bon, pwoblèm, nèg yo nan tout lajan sal. Fòk nou kòmanse bay dè non. Moman sa ap vini nan Boukante Lapawòl, kote n ap kòmanse bay dè non. Pou moun yo kòmanse mete dè non sou dè vizaj de ansanm de moun ki bloke tout pwojè, tout pwojè de pwogrè sosyal, tout pwojè de jistis sosyal anndan peyi a, Ismaël. Ismaël, ou pa ka fè devlopman avèk yon bidjè 2 milya dola ameriken. Mwen menm avèk ou nou te a Madrid. Nou sou yon boulva ki tou pre stad Bernabéu a. E nou mande yon gid. Gid la di nou konsa, gid la di nou konsa, boulva sa a, se anviwon 3 milya de dola ki fè l an 96. Bidjè Real Madrid pi plis ke Ayiti, monchè. Mesye, men kot peyi a ap jwenn lajan pou l, kot peyi a ka jwenn kòb pou l devlope? Se taks, se. Nèg ki gen gwo lajan k ap fè gwo kòb yo ki pou peye taks, se pou aksepte ke Leta fè politik presyon fiskal la sou yo. Epi se kite pòt la ouvri pou plis moun vin envesti anndan peyi a. Pa ka se menm gwoup moun yo depi wa te kaporal k ap envesti anndan yon peyi. Nou gen yon peyi ki rich konsa bay lòt moun vin eksplwate tou. W ap fè plis kòb. M ap rich tou yon jou. M ap rich tou. Gen anpil moun ki ka rich la. Se chans la nou pa ba yo. Yon bann moun ki rich nan enpòte tou senpleman. Nan achte aletranje vin vann pou rich. Dominiken ka bat lèstomak li paske yo pwodui lakay li. Sa vle di pa gen nèg ka vin envesti la nan diri, nan bannann. Paske sa k pase Gonayiv resaman la pa fè nou tris pou wè moun Latibonit ap vòlè sak diri. Li pa fè nou tris? Lè m di vòlè, kase nan dechoukay pran sak diri pou yo manje. Ki diri ankò? Diri si m pa la pa kite m mwen wi. Pandan moun yo gen bon diri. Ki modèl diri yo gen Latibonit menm? Chelda? Wi. Ou pa menm sonje yo. Nèg Latibonit ou ye? M konn sa. Kote w soti Latibonit menm? Ou pa ka fè sa. Ou konnen ou gen bèl, ou gen bèl memwa menm ya. Petèt ke memwa w pi. Men m konn diri yo, m konn diri yo. Ou konn nèg andeyò m ye menm jan avè w. M konn diri yo wi. Diri Chela, ou konprann? Antouka, demen swa si nou la, paske bagay yo pa klè. Bagay yo pa klè non. Fò nou pale avèk yon ansanm de moun. N ap kontinye. Nou pa gen twòp moun nou pral louvri mikwo sa ba li Junior Jean Baptiste. Nou pa gen twòp moun n ap louvri. N ap vini, n ap fè sa n ka fè a. N ap di sa n ka di a pou n wè si n ka sove peyi a. Men Ismaël, èske nou de ap kapab? Monchè. Ou bliye kòman près la te ye 2004, Ismaël? Batime pa t jwenn repons li an. 2018, 2019, Ismaël. 2020, tout 2020. Près la se te. Se te ou menm avèk Guerrier Henry ki pa t nan kraze brize, ki pa t nan voye Jomo ale. Ou konprann? Alò, pa paske nou pa t nan voye Jovenel Moïse ale non. Nou konnen se la nou ta pral rive, nou te di moun yo sa. Yeah, yeah, yeah. Men se sa k fè nou ka la toujou. Yo pa tande lòt moun ankò nan peyi a non. Yo pa tande lòt moun ankò. Men yo tonbe sou yon videyo la, yo jwenn nèg ki bò nèg la ye papa. Nèg ki nèg? Hein? Ki nèg? Geneis monchè. Nèg ki bò li ye? Yo jwenn nèg ki bò li. Gon anglè k ap pale. Sa RFI fè misye? Sa RFI blaze. Sa RFI di? RFI lage yon atik an une jodi a kote yo di rien ne va mais tout est globalement sous contrôle. Wi, atik la an manchèt sou sit RFI a. Men yo wè misye k ap pale an anglè la. Yo. Enben, chèche l pou pèp, chèche l pou pèp la, pou pèp la non. Eba, yo jwenn nèg ki bò misye ye wi. Yo jwenn? Yo jwenn nèg ki bò Geneis ye. Bon diskou l ap pale, gwo anglè l ap pale, baw, vaw, paw. Yo jwenn nan ki peyi soti. Yo jwenn nan ki peyi soti. Antouka, m panse se li ki pral fè, Geneis pral fè, monchè, Geneis, m pa konn si w sou rezo sosyo. M pa konn si yo fèmen telefòn ou, men ou pran. Ou pran wi, premye fwa m wè yo mal mennen yon minis afè etranjè konsa. Se pou la premyè fwa nan tout istwa. Yon minis afè etranjè mal mennen konsa. Wi. Epi sa ki tris la, yo di gen de moun nan ministè yo ki yo kidnape. Èske l sou rezo sosyo yo? Gen de moun nan minis. Wi, m tande sa tou wi. Pase l la. Ou ta kite pèp la fin tande l nèt monchè. Yo minis la t ap pale. Now that we have to stop involving. Ou pa ka fè sa. Ay Geneis k ap pale anglè. Se pa pou Ayiti l t ap pale. Se pa pou Ayiti minis la t ap pale non papa. Ok men sa pa ladan non se pou rigole ok. Se pou rigole. Ok se pa se pa se dyalòg pa nou kon di granmoun yo. Sa minis la di menm Gino Jean Baptiste. Lage anglè a ankò. Sa minis la di menm. Tande, ann tande sa minis la te di nan. Now that we have to stop involving. Ok, bon ou konnen, son peyi gen moun k ap tande la, pandan n ap ri la, Gino Jean Baptiste, sitiyasyon an vrèman grav an Florid. Trè grav an Florid, wi. Trè grav. Trè grav. On mo spesyal, on mo spesyal. On mo spesyal. A tout konpatriyòt nou yo. Se de bon. K ap viv an Florid, k ap konnen moman difisil sa a. E an Florid, m konprann, se yon gran peyi, tout dispozisyon yo menm te gentan pran. Te gentan pran. Pou evite. Malgre sa, pou te limite dega yo, men sa m ap gade yo, e dega yo vrèman konsiderab. Men, kanmenm, se yon sitiyasyon ki pral retabli. Se pa sa n te swete, men ann viv li. Se de fenomèn natirèl, Juno Jean Baptiste, ke n pa ka evite. Nou sèlman kapab epanye yo, nou kapab limite dega, limite dega yo. E ke nou menm, Ismaël, an Ayiti, n ap priye Bondye pou li pa pase. Ou te fè ouvèti a nan emisyon an. Nou pa pare menm pou 0,1 pousan pou kenn ouragan. Non, yo di li nan 5 la kounye a, pandan n ap pale la. Se anpil dlo ki gen an Florid la. Fòt Mayèz la, sitiyasyon an pa bon menm, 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 menm. Sitiyasyon an pa bon menm. Donk, se sa k fè, nou di fò sektè prive a pran men li, e nou bezwen yon gwoup moun pou n reflechi sou peyi a, paske se yon bèl peyi, li pa janm twò ta pou n ka yon bèl fanm tankou Ayiti, li pa gen dwa pase tout mizè sa yo, sèlman yon bon nèg li pa ka jwenn. Li bezwen yon bon nèg, èske li ka gen yon bon fanm? Li pa bezwen yon bon nèg non, Ismaël, li bezwen anpil bon nèg. Paske kenn grenn nèg pou kont li pa ka fè l tounen bèl, ke jan l te bèl lontan. A di fò gen plizyè nèg. Ayiti kòm bèl fanm bezwen anpil nèg kap pran swen. A di fò Ayiti lage nan jenès la. Ismaël, li pa ka gon sèl nèg. M vle moun yo konprann sa. Èske li ka gon fanm? Li kapab gen tout nèg ki pou okipe paske. Depi se pou sove, se pou sove timoun yo. Pou sove peyi a. Pou sove timoun yo. Pou sove timoun yo. Fò l chwazi fanm tankou gason pa gen pwoblèm. Klè. Ayiti bezwen sa. Sa n di a se nou moun yo ke nou pa peyi a pa bezwen. Li pa bezwen Messi. Wi, wi. Grenn Messi pap ban nou rezilta. Nou bezwen yon ekip. Nou bezwen yon ekip pou vin sove Ayiti. Mèsi tout moun ki te avèk nou, ki t ap swiv emisyon Boukante Lapawòl. Lendi a, m te dwe fè sa, nou pa t fè li, Juno Jean Baptiste. Se yon oditris fidèl Boukante Lapawòl. Lendi a, se te anivèsè li. Bòn fèt, Marie Maude Loti Louis. Se yon oditris fidèl Boukante Lapawòl, li pa janm pa koute emisyon sa. Bòn fèt Marie Maude Loti Louis. Se yon pèsonaj ki renmen Boukante Lapawòl, ki pa janm pa tande Boukante Lapawòl. E bòn fèt tou a Jean Henry Céant. Yè se te anivèsè premye minis, ansyen premye minis Jean Henry Céant.